Pou se 11 me, semèn k ap kòmanse 11 me a la, 11 me 2020, ou bezwen 110 goud, 110 goud pou yon dola. Ofisyèlman, li a 107, 107, 107 75, men lè n ap gade sou mache a, pifò komèsan yo kòmanse kounye a ap konte jouska 110, 115 goud. E si nou sòti de 1919, lè ofisyèlman n te bezwen 5 goud pou yon dola, 5 goud pou yon dola ameriken, nou fè tout diznevyèm syèk la, tout ventyèm syèk la, padon, sòti de 1919 jouska 1985, nou te bezwen 5 goud pou yon dola. Sa vle di, dola a, ou gen yon dola, ou depoze l labank, li 5 goud, ou gen 5 goud, ou kapab pran yon dola labank. Men apati de 1986, apati de li kòmanse rive a 6, 7 goud, e de 1990, selon chif ofisyèl ke m pral pataje ansanm avèk ou, nou konstate ke yon dola double valè l prèske chak 5 an, prèske chak 5 an nan ekonomi ayisyèn nan. E si tandans sa a kontinye, sa vle di ke kounye a vitès la ap pran pi vit, nan 2, 3 zan nou kapab pral rive a 220 jiska 230 goud pou yon dola ameriken. Donk nou kapab wè nan ki pèspektiv ke nou prale. Ofisyèlman, si n ap gade chif yo, lè nou kòmanse, an nou gade pou nou wè apati de 1990, ofisyèlman, ou te bezwen, an 1990, li te ofisyèlman, an di prèske 7 goud, 7 goud 80, oktòb 90. Mwen di chak 5 an, an nou gade pou nou an 95, nou soti de 7, nou tonbe ak 14, sa vle di l gentan miltipliye pa 2. De 95 a 2000, ofisyèlman, n ap gade pou nou wè, e la n ap pale de to referans lan, 1700, nou te sòti de 14 e nou prèske tonbe la nan 24. Donk li prèske ankò double chak 5 an. E de 2000 a 2005, nou tonbe prèske nan 44, nan 45 goud, avèk te gon ti bès tou piti nan 2000, nan fen 2005, e de 2005, nou vin tonbe a 2010, 2010 nou sonje tranbleman de tè la, te gen anpil dola ki te rantre nan debi an, men kanmenm nan 2010, nou vin pase a 41, 42 goud, epi de 2010 a 2015, nou pase a 60, 61 goud, e de 2015 a 2020 ke nou ye la, nou sòti nan 61 jiska avril, avril 2020, nou te antre 99 jiska 102 goud. 102 goud an avril, kounye a la nou nan sanse 10 jou apre mwa de me a, nou gentan a 110. Donk, si tandans sa, tandans sa se sa ke nou rele yon trend, si tandans sa kontinye, si ritm sa kontinye, prèske chak 5 an, avèk tandans ke kounye a l prale pi vit, nan 3 zan, si nou gade menm tandans la, avèk menm volim depans k ap fèt yo, avèk menm, si w ta vle, sistèm ekonomik ke nou genyen an, ou pral bezwen 200 a 300 goud. Men kounye a, ann gade tou ki opòtinite ke ou menm ki sitwayen ou pèdi avèk lajan an goud ki nan men w lan. Si n ap gade pri lò an 2000, si w t ap envesti, si w te pran kòb ki an goud, ou te mete l an lò an 2000, ebyen, yon lons lò te prèske 300 dola. Jounen jodi a, li prèske 2000 dola. An 2008, cryptocurrency, yon bitcoin te prèske 1 dola, jounen jodi a, l 8000 dola. E san konte enflasyon ki enpòte, paske dola ki Ozetazini, lè w te gen yon dola nan men w, ou te kab antre nan yon makèt, ou sòti avèk yon nonb de byen, ebyen kounye a valè dola a tou li menm antanke dola, li pèdi valè, donk gen enflasyon tou ki enpòte. Autant dire que si yon moun gon djòb an Ayiti an goud, e se an goud w ap travay, ou pa gen gaz leta, ou p ap revann gaz bay leta, ou ap fè yon travay ki rapòte w an goud, oubyen w ap travay nan yon faktori, ebyen li trè difisil. pou kite richès pou nouvèl jenerasyon an, e li trè difisil tou pou fè fas ak de chòk, tankou chòk sa yo ki ap soti, mwen ta di, ki pa koz ke se ou menm ki koz chòk sa yo. Donk, ki repons ke n kapab genyen avèk sa? Ebyen, se pral deba sa a ke antan ke peyi ke nou kapab gade ki repons ke nou genyen pou nou pa tonbe nan peyi tankou Zimbabwe oubyen nan anpil peyi an Afrik, oubyen yon peyi tou tankou Venezuela, tankou Meksik, paske se pa sèl Ayiti ki gon ka de dekont oubyen yon ka kote chanj lan vrèman miltipliye nan ka pa nou prèske pa 22, pa 23, nan yon peryòd de mwen de 20 a 30 an, e li pral kontinye, kontinye, kontinye ogmante un peu plus. Baril petwòl la pou ce lundi maten, lundi 11 me, a 24 dola 13, pri petwòl la gen tandans fè yon bese paske anpil moun ap gade pou nou o nivo to de chomaj, epi nan nivo mache boursye a, Dow Jones ap kòmanse semèn sa a alabès a 24 109, paske anpil moun ap konsidere to chomaj la epi djòb yo poko pral retounen disi o landmen. Le Nasdaq a 9181 pwen e le SP 500 a 2906 pwen. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 07 e dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 40. Pa rapò a la goud ayisyèn, nou ant 102 e 105 goud, men ofisyèlman nan lari a, lè w al nan makèt yo, ebyen, komèsan yo kòmanse mete a 110 goud. E semèn pase a, vandredi pase, bank yo te achte 9,7 milyon de dola e yo revann 9,3 milyon de dola otou pou yo kenbe sa nou rele yon maj antre 0,7 e 1 milyon de dola. Nan nivo mache cryptocurrency, yon bitcoin a 8855 dola e mache komodite yo, lons lò a 1700 dola. Moun ki t ap resevwa benefis chomaj, sa nou rele unemployment claims Ozetazini, ebyen, 600 dola anplis ke yo t ajoute nan fen, nan dènye trimès ki sot pase la a, li ap bout nan fen mwa jiyè a. Alò, ou menm ki t ap resevwa, ou menm ki an chomaj, ou ki t ap resevwa yon minimòm ke w resevwa nan eta kote w ye a, plis 600 dola, 600 dola fè pati de CARES Act ke Prezidan Trump siyen apati de vòt Sena a e Chanm Reprezantan, ebyen lajan sa a, 600 dola anplis ke w t ap resevwa pa semèn nan, li pral kanpe. Donk, kòmanse pa planifye an konsekans, paske ou pa pral jwenn yon djòb, ou dimwens pa espere ke djòb ke w te ladann nan, ou pral retounen nan menm djòb la apre peryòd sa a fin pase. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou ce lundi. Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique, BizNews. Si w renmen nouvèl sa yo, pataje lyen sa a e sitou subscribe pou chanèl sa a. Pase yon trè bòn semèn e a byento.